Bòn nouvèl, bòn nouvèl. Jodi a nou pote yon bòn nouvèl pou tout moun e m rete kwè tout moun t ap tann e bòn nouvèl sa. Kisa li ye? E pa bliye ke ou sou Max Agency, konnen ke nan Max Agency nou ofri plizyè tip de sèvis. Nan Max Agency e nou fè demand pou viza regwoupman familyal, pou viza touris, pou viza etidyan e pou viza imanitè. Men mentnan la nou ka fè w konnen ke viza imanitè li pa disponib. Men trè byento, e piske peyi a deja ouvè, yo sipoze kòmanse analize kilè pou yo bay randevou sa. Bon, nan videyo sa, ki bòn nouvèl nou pote pou ou menm ki ta bezwen konnen la mentnan? Pa bliye, pataje videyo a e kite yon kòmantè pou nou si gon bagay ou pa konprann. Bòn nouvèl la kisa li ye mezanmi? Jan ke nou te di l nan kòmansman videyo a ke nou te pote yon bòn nouvèl pou ou. Anbasad Brezil la an Ayiti deja ouvè kote ke l ap rele moun pou y bay viza. Bon, jan ke nou te konnen l deja ke anbasad la te fèmen pa rapò avèk sitiyasyon peyi a. Ke anpil moun, anpil moun yo te voye imèl ba yo pou ranpli fòmilè e yo potko janm rele moun sa yo pou y al depoze. Men mentnan yo ouvè, yo poko kòmanse rele moun pou y al depoze, men yo rele moun jis pou yo vin pran viza moun yo te gentan gen viza nan men yo pa rapò ak sitiyasyon peyi a ki fè yo pat ka bay viza sa yo. Yo kòmanse rele moun sa yo e pou yo pran viza. Se sa ki te bon nouvèl la, m mande nou pou nou pataje videyo a, kite yon kòmantè pou nou, abòne avèk paj la pou plis enfòmasyon. Pa bliye ke nan Max Agency nou fè transfè, ou menm ki bezwen voye yon kòb ale Ayiti bay fanmi ou, minit, nou voye minit osi, MonCash, ou kapab antre an kontak avè nou pou kèlkeswa tip de sèvis sa yo. Bon, e se sa.